tout planifikasyon fin fè ansanm avè l. Bay peyi a 5 grenn non Vitelòm, fè sa pou nasyon an, fè sa pou larepiblik, fè sa pou tèt ou, fè sa pou pitit ou, fè sa pou fanmi w. Bay peyi a 5 grenn non. Nou chita avèk ex senatè Nenel Cassy. Nenel Cassy. Nou chita a Mèt Michel. André Michel. Nou chita avèk direktè aktyèl la, se fè pati de manm. Kiyès? W ap pale direktè aktyèl ki pati? Direktè de la polis. Sa vle di Frantz Elbé. Fè pati de lekip. Sa vle di Frantz Elbé. Frantz Elbé. Ok, sa fè 3. Fè pati de lekip. Ok. Nou chita avèk le premye minis avan ke l te kote l ye a. E koute byen, sa vle di ou pa sa, Ariel Henry w ap pale la? Tout moun nèt sa yo chita ansanm avè nou Ariel Henry kiyès ki akouche l se lanmò Jovenel ki akouche Ariel. Ok reprann non sa pou nasyon an kap tande w paske Vitelhomme wap pale la vérité. Notre premier ministre, notre premier ministre, notre représentant, le chef du CSPN. Ariel Henry. E nou chita avèk le ministre de la planification. Sa vle di Ricard Pierre. Ricard Pierre. Trè byen. E nou fè divès rankont o nivo Dèlma 75. Nan ki baz? Nan ki lokal? Kay yn èks depite. De ki depite? Depite Senril. Senril, depite ki. Nou chita kay depite Senril, nou chita kay Gary. Tout planifikasyon. Gon kesyon m pral poze Kak Sud, ou ka vle reponn mwen ou ka pa reponn mwen. Men pou verite, pou tout jèn ki anba live la, èske ou ka di nou kiyès k ap founi egzakteman tout pil zam sa yo anndan peyi a? Paske m kwè kote w anndan vilaj la, la ou pa ka jwenn tout bagay sa yo. M konnen w ka, li gen dwa difisil pou reponn, men konsa tou ka fè nou plezi. Non, pa gen k difisil pou reponn non. M panse sa va antre yon sèl fason nan peyi an, bagay la antre yon sèl fason nan peyi an. E m panse nou pa gen lame nan peyi an, nou gen kò polis. Depi yo voye bal pou lapolis la m gen, yo voye zam pou lapolis la m gen. Wè la, Kòman sa? Jan misye pale a la, mesye, misye fè mwen santi yon bagay. Reponn repons. Non men, Manno, Manno. Reponn repons lan mwen. Manno, pran deklarasyon fè la, Manno. Reponn repons lan mwen, Manno. Ebyen, m gentan di sa, lè yo voye zam pou lapolis la, m jwenn zam, lè yo voye bal pou li, m gen bal. Bon, Manno, ban m poze yon grenn kesyon. Yeah. Tankou pil gwo zam sa yo k nan men nou an, pil katouch sa yo, pa gen okenn boutik Ayiti n achte yo. Gon kesyon m pral poze Kak Sud, ou ka vle reponn mwen, ou ka pa reponn mwen. Men pou Manno, ban m poze yon grenn kesyon. Yeah. Tankou pil gwo zam sa yo k nan men nou an, pil katouch sa yo. Ap pase pou nèg la koupe m. Mennen, m pran kounya m pran, mennen. Men misye la toujou. Se nan menm plas la toujou, misye ap preche. Ok? Èske nou wè? Men, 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 men l ap preche toujou. Se pa de kout bal.